nou. E m ap raple nou, non pa m se Gandhi Dorson ou ankò Gandhi Premye. E jan nou di an, e youn, e si nou ka la aswè a, se gras avèk Catherine Flon, de makiyaj, epi nou genyen Bentley Fortune, e jan m te di talè a, ki se yon konpayi oubyen ki fè urban clothes. Sa vle di kisa? Sa vle di ke menm jan nou te konn ap abiye avèk de seri de lòt rad ameriken, men kounye a, hip hop lan ou ankò rap lan li menm li genyen yon urban clothes ki avè li. E jan n t ap pale la, n t ap pale de Veggie Steam, e ki fè bain de bouche, e sou lait de bouche yo, bien sûr. Epi apre sa, e nou genyen achte pate. E malerezman nou pa ka gad sa k ap fèt la paske gen anpil moun la ki kòmanse nan pate a e ke achte pate pote pou nou. Sa vle di kisa? Nou pral ka e monte sou achtepate.com epi nou order pate a e pate vin jwenn nou lakay nou. E menm jan an genyen Hangover 305 ki pa lòt ke e mesye sa e Jules ki li menm nan kònè a ou desann w al pran bon ti, e w al pran pwason, w al pran oma, w al pran tout bagay nèt byen griye e kote mesye sa. Yè te make e lanmò on moun ki se Master G, e menm si mwen menm mwen pa, m pa janm, mwen menm pèsonèlman, m pa janm konsidere misye kòm papa rap kreyòl, E m gen rezon pou sa, so lè liv lan sòti n ap konprann poukisa mwen menm m pa konsidere l kòm papa rap kreyòl, men m respekte travay ke Master G e li menm li te fè. E nou salye sa, e nou salye tout moun ki te nan rap kreyòl depi byen bonè. E nan premye pati an, oubyen nan premye segman an, nou te tande y ap pale anpil de hip hop, y ap pale de rap, de hip hop, y ap pale de rap. M jis vle raple pou tout moun ke e gen bagay ki di, pa egzanp, e hip hop, hip hop se kilti la, e tout moun konn sa, e kilti sa se, ou ankò, yo di se yon sou kilti ke li ye paske li evolye anndan lòt kilti yo. E se pou sa ou pral wè ke e gen de seri de kote hip hop la pran de seri de lòt fòm, paske li pran fòm kilti kote li ye a. E men anndan kilti sa, gen mizik lan ki se rap. Ebyen, e menm jan m t ap eksplike l nan kòmansman an, rap pa sèlman yon mizik de nos jours, oubyen yo vin pale de rap movement dèfwa, men rap tou, li vin kounye a gen yon mizanfòm, li gen yon mizan an labèl, si n ka di l konsa. Men, e aswè a, jan n te di an, gwo sa ki fè nou reyini la, se konnen nou pral eseye konnen kisa ki ka fè rap kreyòl vini mainstream. E ankò ki pou l ta rive pou l ap jwe nan radyo avèk medya pa bò isi yo. Kounye a avèk nou, nou gen sou plato a, e yon dezyèm team. E nan team sa a nou genyen Zoe Dollaz ki, Yes, sir. E ki li menm ta e atis ayisyen ameriken, dènye atis ayisyen ameriken ke moun yo plis konnen. Zoe, n ap salye ou. Salut, salut. Ok, apre nou genyen, tou prè a, nou genyen Florence, m pa konnen èske se pou m di El Luce, m pa konnen, bon, antouka, El Luce. El Luce ki avèk nou tou, n ap salye. Hello, what's up, what's up, Ayiti, sa k pase? Bon, se yon plezi pou mwen la avè nou la aswè a sou plato a. Non pa m se Florence Duré, ki se non mòdè a, e non nasyon an se Florence El Luce. So, se yon plezi pou mwen la avè nou ankò yon fwa, e sa fè m plezi, se yon glwa pou mwen la kòm sèl fanm ki nan mitan tout gason sa yo, Yes, sir. e ki fè pati de rap kreyòl ayisyen. Epi, nou genyen nonm kòvè a, e la n ap pale Legend, man. Legend. Yeah, m pa konnen si m di onorab, si m di Nazareth, si m Non, di pito di onorab la, papa. Nou gen onorab la ki avèk nou e ke n ap salye. Yo, man, Gandhi, m big up ou, m big up Zo, Florence, epi tout nèg ki te pase la yo, so, ou konn ki ti mo m renmen di, ayibobo pou tout moun, tout fanatik rap kreyòl, epi n ap pral pi devan. All right. E jeneralman yo di les femmes d'abord, men la m pa pral pran fanm anvan. M ap kòmanse menm jan m te fè avan an, e m ap kòmanse sou bò goch avèk Zoe. E Zoe, èske ou ka retrase pou nou, paske ou te gen chans e sòti Ayiti, menm si ou bagay konsa, epi ou vin ap fè mizik pa bò isi an, epi ou gen chans jwenn record deal, mizik ou pa sèlman pase, paske gen de seri de atis k ap mennen Florida, men yo pa mennen nan lòt state. Men ki pa le ka, pou le ka pou ou menm ou te gen chans pou fè l tout kote. So, èske ou ka retrase pou nou, e kijan ou te fè, e pou te ka jwenn deal sa yo, e pou te rive nan nivo sa yo? Depi m tou piti m ap fè mizik, depi lè m te Ayiti, of course. So, m vin bò isi an, di de bagay Aristide lan ki te rive Ayiti. Li konnen fè tout Ameriken vin back. So, manman m te mennen m back. Epi m just focus sou mizik la. But, m konnen m toujou kenbe root ayisyen. M pa janm pa make sure tout moun pa konnen ayisyen m ye, e nèg Kafou, e Bwochèt m soti. Ou konprann? So, of course, kominote ayisyen support mwen anpil. And then m fè mizik sa, fè mizik ameriken bò isi a. Yo konn non m, so m ap fè mixtape, m ap mete single deyò, tout bagay sa. Epi m ap kolabore avèk ti mesye bò isi yo tou. Gen ti mesye ki ayisyen, paske m move Allapattah, epi m al move North Miami Beach. On gwo kominote ayisyen li ye. So, m rekòde yon mizik ki rele Blow a Check. And then li just take off, lè l take off, tout label nan Amerika kòmanse ap chache dèyè m. Ok. E kijan l te ye? Èske se te mizik ou te fè nan ti studio bò lakay ou, oubyen ou t al nan gwo studio? Non. Non, just studio bò lakay mwen, just ap rekòde ansanm avèk zanmi m, epi yon jou, jan m fè mizik la, e pa t menm yon bagay m te ekspekte. M just ap jwe. M di e konsa ti mesye Atlanta yo fè mizik. Kounye a m kòmanse chante blow check, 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 because m pa fè trap mizik, m fè mizik melodi avèk bon bagay ki pase nan lavi m. So lè m rekòde bagay la, ti mesye yo di, yo, w ap jwe a sa yon bagay, sa yon hit li ye la. M di, anben ok, pa gen pwoblèm. M di sa se yon hit li ye, ti mesye yo di, anben, n ap met sa deyò. M mete l premye track sou mixtape la. And then, it just pati. So, paske m vle konprann byen, èske te gen yon peryòd ou al mache nan radyo, oubyen ou te kòmanse ap vann li, e nan zòrèy kiyès li tonbe? Premye DJ m bay li, jou m rekòde l lan, vè zòn 5 è di maten, m voye l ba DJ Efizi. Se te yon DJ ki te sipòte m nan city a, ou konnen. Dade County DJ nan 99 Jamz. M ba li l, epi misye di, ya, nou gen yon hit nan men nou. So li voye l pa Future, li voye l bay Future, yo, m ta renmen pran w sou mizik sa an featuring. Future di, oh, nou bezwen 45 000 dola. M di, ah, m pa gen kòb konsa, frè m. N ap just mete l nan SoundCloud, epi l kite l ale. 3 mwa apre sa, Revolt Music Conference, yon bagay P. Diddy t ap fè. Li vin Miami, epi tout executive yo ap tande l nan radyo, y ap tande l nan tout club, epi tout record label nan Amerika nèt kòmanse dèyè m. Ok. Nou prale, paske se yon istwa fò n ta ale an detay, paske youn nan bagay m toujou ap eseye fè moun yo konprann, se ke ou ka toujou fè mizik, but ou pa konn ki mizik ki pral. Ou p ap janm konn kiyès ladan yo k ap pran. Paske menm si se premye mizik mwen k pati, m pa t janm renmen l. E pa yon record m te renmen. Like, zanmi m yo toujou di, misye pa janm renmen record sa, misye pa renmen pèfòme l. Because e pa stil mizik mwen, ou konprann? M pa renmen fè trap music. M just renmen fè like real hip hop, bagay melodi, but e sa k pati. Ou pa gen kontwòl ke ki record k ap pati. Ok. N ap kontinye, e kounye a nou prale avèk Florence e El Luce. Mwen renmen El Luce anpil. Ok, kijan w santi w nan kòm fi nan milye hip hop ou ankò kòm yon moun ki asosye tèt li avèk rap, lè nou konnen ke nan rap, yo toujou di ke se yon stil mizik ki machis, ki seksis, ki toujou ap denigre fanm, e ki wè kò fanm tankou yon objè pou bay, kòmsi pou lajan, slap that ass, you know, e konprann? Men kijan ou menm antanke fanm, e ou wè tèt ou? Bon, mwen menm mwen wè tèt mwen kòmsi mwen fyè de tèt mwen kòm fanm nan endistri an, paske mwen pa kite ankenn moun entimide m. So, mwen pa vrèman rete sou sa moun ap di ò fason ke yo entèprete, you know, pou fanm. So, mwen just ret kenbe latèt wot paske m pa entimide de ryen. So, m santi m fyè de. Ok. Men, e, kijan, pa egzanp, lè yon moun vini, epi yo di, yo, Florence this, Florence that, epi kijan w reyaji pa rapò avèk sa, epi jan w sot di talè a, ou se yon mère de famille, kijan fanmi w, lè m ap pale de fanmi w, ke se swa mari w, pitit ou, e kijan yo menm yo wè sa, paske m si ke gen yon pakèt lòt fanm ki ta byen renmen fè menm wout avè w, men, e, m pa konnen, yo jis pè afwonte sa. Bon, jan m di w lan, mwen menm mwen kenbe latèt wot. Ok, e premye fan mwen se mari m. So, nou jwenn anpil sipò nan sa, mwen jwenn anpil sipò ladan l, fanmi m, tout moun, yo jis pa rete sou sa yo di. So, on moun ki ta renmen fè menm bagay avè m nan, se jis pa okipe w de sa moun ap di. Swiv rèv ou. Fè sa w vle. Fè sa ki nan kè w. Ou konprann sa m di w lan? So, mwen menm se sa m ap fè. So, m kenbe latèt wot e pou m jis avanse pou pi devan. Mwen vrèman pa care de sa y ap di deyò a. Ok, e anvan m al jwenn nonm kò vè la, ou te gen chans oubyen ou te gen posiblite pou te fè lòt stil mizik? Paske genyen, mwen, tout moun konnen ke e ou featuring nan videyo lòt moun, ou travay avèk lòt moun, men malgre tou ou chwazi asosye tèt ou avèk rap malgre tou. E gen yon motivasyon pou sa? Bon, rap kreyòl se yon tandans ke m renmen anpil. Se sa k fè m chwazi l. E Big Fa ki la, se yon moun ke m te manage. Ok? Mwen se yon big fan of Barikad Crew. Alright, e depi lontan mari m tou a fè pati de rap kreyòl, mari m se zanmi Fantom ki la, papa rap la. So, rap kreyòl lan jan m di w lan se yon tandans ke m renmen anpil, se sa k fè m te chwazi rantre ladan l pou m reprezante kilti mwen. So, wi mwen gen porte ouverte pou m te fè nenpòt lòt bagay, but mwen chwazi rantre nan rap kreyòl lan paske jan m di w lan se yon tandans ke m renmen anpil. I love it. I love rap, I love rap kreyòl. Alright. Epi kounya nou pral pran mesye a, nonm kò vè la. E anpil moun toujou fè konprann ke youn nan bagay ki fè rap kreyòl rive nan nivo l ye jounen jodi an, se lanmò jeneral yo. E menm si mwen menm anpil fwa mwen pa fin twò dakò l, men e pa mwen ki chèf deba a jounen jodi an. Men ou menm ki kòmanse depi byen bonè, depi nan bay pap bourad, kijan l te ye, epi disparisyon mesye yo. Èske lè yon moun asosye tout travay nou te fè yo a lanmò a sèlman, e kijan ou menm ou wè sa? Bon, mwen m pa menm gade l sou barikad. Si yon moun di sa, se paske ou pap swiv, ou pa t ap swiv rap kreyòl vre. Se tankou w di Izi One pa t fè anyen. E tankou w di Masters pa t fè anyen. Chaka Dream pa t gen yon pasaj li te fè, Original Rap Staff, byen ke King Passy pa t ap fè, pa t yon bagay rap 100%, men moun sa yo gen yon pakèt bagay yo te fè. Se tankou w di, Bòdèz Pasi, paske se konsa yo te konn gade l nan peryòd la, Bòdèz Pasi, Black Leaders, tout bagay sa yo, tankou si yo pa t fè anyen. M panse lanmò nèg yo vin bay yon boustè anplis. Li vin fè moun ki te konn ap souzestime rapè al pran san yo tande sa n ap chante yo, ki fè tout moun sa yo te dèyè nou. So lè yo vin al chita apre lanmò nèg yo, y ap tande Jwi lavi, y ap tande Goumen pou sa w kwè, y ap tande Ban m afè m, y ap tande nou di non, y ap tande yon pakèt mizik kòmsi sa n ap pale yo, n ap pale reyalite nèg k ap viv nan klas defavorize yo, epi n ap montre nou ki, n ap montre yo ki objektif nou genyen, men kisa la, men kijan n konprann lavi. Kounye a yo vin di gen rezon. Epi ensidsuit, gen Reko Barikad vin ap mete, Rockfam vin ap frape Danje tou. Ou konprann? Mistik ap frape yon lòt bò. Ou pa konprann sa m di w la? So, kounye a gen Reko k vin ap mete, gen je k kòmanse vin ap sou nou. Ann pran egzanp nan tout pou yo, kanaval apre nèg yo mouri, lè, paske lè nèg yo mouri nan tèt moun, nou Barikad kraze, nou pa ka fè anyen ankò. Lè n fè tout pou yo, n ap monte Channmas, son koupe, l ap, y ap tonbe, piblik la rete la, l ap chante, l pran chal, li pral avè l. Bagay sa vin kòmanse rive sou sponsò. Because lè n te konn al mande sponsò, Lè n te konn al mande sponsò lontan, e kouri yo te konn kouri dèyè nou. Kounye a sponsò vin kòmanse ap vin jwenn Barikad, genyen k ap tcheke Rockfam. Epi, bagay yo ap mache, mache pou y ale. Men m pa vle moun di m se lanmò. Lanmò a se yon bagay ki se yon boustè. Li voye l bay la pi wo, epi l fè moun ki t ap souzestime nou al aprann koute sa n ap chante. E mwen, m pa konnen, m pa sonje m te konn wè w nan rap fowòm, e, nou konprann, e nan tout peryòd rap fowòm, Guillaume Marc, etsetera. E youn nan bagay ki te enpòtan, se ke mesye yo t ap goumen pou yo te ka fè rap kreyòl. Enpresyon ke nan plas se rap kreyòl, Zoe, ok, nan plas se rap kreyòl e ki blow up, nou gen enpresyon chak grenn moun ap vin ap fè afè pa yo, kòmsi yon grenn moun gen sponsor oubyen yon grenn moun ap mache jounen jodi a, moun, men nou pa ka di ke menm jan l te ye aprè lanmò a sitou, se tout rap kreyòl ki blow up. E kisa w panse ki, èske w panse ke se li bon konsa? E sinon, kisa w panse ki vin fè ke chak grenn moun vin ap panse pou tèt yo sèlman, yo pa panse mouvman an? Bon, m pral di w li tou real man. Li pa, pou mwen li pa yon pwoblèm. Ou konn sa fè l pa yon pwoblèm? Because nou pa bay tèt nou manti. Rap kreyòl pa gen moun a lajan dèyè ladan, ni pa gen entertainment, ni pa gen moun k ap push li tout bon pou l arive kote li yo. So sponsor gen dwa chwazi mache avèk Florence ou Zoé, li pral depann de jan sponsor a gade moun nan. Yep. Jan sponsor a wè moun sa ka vann ni. Sponsor a gen dwa deside mache a Fantom because Fantom se yon bad boy, se yon rebèl pou tout tan li ye. So, men sa pa deranje. Men kisa ki vin pwoblèm a mouvman an la, ki fè w wè mouvman li pa rete nan menm nivo a. Mouvman rap la pa rete nan menm nivo a. Se paske mwen m kòmanse konprann, m kòmanse la avè w. Mizik k ap fèt yo, yo manke fon, yo manke fòm. Se paske nouvo rapè k genyen kounye a yo, yo pa gen yon ideyoloji. Yo pa gen yon motivasyon, yo pa gen yon objektif pou yo al yon kote. Yo pa kè si, kòmsi jodi a yo fè yon hit epi demen yo pa bay ankò. Yo sèlman gen nèg ki fè rap la tou pou l fè yon hit pou fanm ka wè l. Gen ki fè l pou l ka jwenn ti viza l pou l vini. Gen lòt fè l. But pandan lontan e pa t sa l te janm ye. Se pa t sa l te janm ye. Sinon mwen menm, mwen menm m ka di tèt mwen, m bay tèt mwen yon lòt liy. Sinon, ou panse jodi a la, Fantom t ap la toujou 39 an, byen lòt ane k ap vin la fè m 40 an. Non, m pa t ap nan bagay rap ankò, menn. Mwen m panse l mouvman, because m pa janm, m pa imajine m pral gen 7 timoun. 3 gason, m pa konn, e m gen 2 k kòmanse chante. M pa konn kote yo pral tonbe, but m toujou make sure m kite pòt la ouvè. Because gen anpil atis Ayiti ki make it. Kòman w konnen yo make it? Gen ki gen talan, men gen ki pa gen, ki zewo talan, ki eritye de non papa yo wi. M ka konte sou dwèt mwen konbyen k make it ki gen anpil talan, konbyen ki pa genyen. Ou pa konprann? Bon, mwen m just panse jenerasyon k ap rap kounye a la, li pa gen objektif mouvman and disiplin tou, fè de seri sponsor kòmsi gen dwa pa rive sou de seri nèg tou. Mwen m wè jan m ye la, e sa k fè m sou Sal Volume 3, m te gen yon mizik ki rele Vakabon a prensip. M se yon vakabon men m gen prensip. Men lè w vin monte sou prensip pa m nan kounye a, m pral ba w bove a. Ou pa konprann? Ou ka vakabon, men w gen prensip tankou si m vakabon. Madanm ou renmen m. M pran egzanp sa avè w paske se egzanp ki pi izi pou ou. Sa e madanm mwen, pran madan Zoe pito. Madan Zoe renmen m. Men ki prensip m konnen m te genyen. Madan Zoe renmen m, oke. Zoe, si Zoe zanmi m, m pa nan bagay fanm nèg ki zanmi m. Men si Zoe pa zanmi m, madanm Zoe renmen m, m pa pral anndan kay Zoe a pou m al jwenn madanm ni. Menm lè madanm ni t ap ban m, t ap ban m tout sa k genyen. M ap fè fanm nan vin jwenn mwen lakay mwen osinon m peye otèl. Because otomatikman ou janbe fwontyè sa a, ou merite tout bagay. E gon istwa nan rap kreyòl la konsa, e m sonje sa w te fè, w te di w pa pral dòmi. Egzakteman, egzakteman. So, depi w fè, depi w vyole pati sa, ou merite tout bagay wi baz. Se nèg la avèk eta dam ni, avèk konsyans li a, moral li. Si moral li wo, l ap jere w. Men si moral nèg la pa wo, depi l rive, l gen zam, kouto sa l gen an, sa l fò li fò li. Right. E jounen jodi an, moun ka di ke yo vin tounen senbòl rap kreyòl, ke moun vle l ou pa. E sitou aprè e dènye pèfòmans ou sot fè la, e ou mete bal la nan yon nivo kote chak grenn moun, nenpòt kesyon de rap, men nenpòt moun ki nan mizik ayisyèn nan, li se ou menm yo target. E èske se te voulu? E kounye an tou, èske dèfwa ou pa konn santi chay lan twò lou pou do, paske se kòmsi ou pran tout rap kreyòl kounye a w ap pote sou do? Non men, e sa m sot di w la, m still rete a mantalite katafal la, goumen pou sa w, m al goumen kòmsi bagay la ap pran, ap gradye echèl la wi, l ap monte. Sa m still rete a menm mantalite goumen pou sa w kwè a, di chay pa lou pou mwen menm. Bon, okontrè se sa m renmen menm, kòmsi lè w souzestime, kòmsi, mesye ban m bon bon bagay. Tout moun ki gen yon bagay k ap ba w manje, ou p ap janm dakò yon nèg vin voye te ladan l. Mwen menm, rap se pwofesyon m. Tout sa m gen nan vi m se rap ki ban mwen l. M p ap dakò yon nèg vin eseye deranje l. E sa m di a, m pa di l pou animatè, m pa di l pou bagay. Menm yon rapè depi w ap eseye deranje l, m ap jere sa avè w. Because sa, si kòmsi Fantom te gen foli, te gen espwa pati, te gen ide pou l pati pou l konn yon pakèt lòt peyi. Fantom te gen ide pou l bati yon kay pou manman l pou l remèt tout sa l fè pou li. Fantom te gen ide pou l mennen manman l men si e pa t rap kot kòman m t ap fè l? Swa m t al kenbe zam menm jan a tout nèg paske mwen menm m p ap ba w manti a 39 an patizan tou wi l m ap di w li. 39 an si kòmsi rap pa t mete m kote m ye a m te Ayiti kòmsi pou m ap tann lè yo voye yon 50 dola pou m pou m pran 20 dola m t ap kenbe zam menm jan tout nèg bandi yo kenbe. Tou wi l m di w li m t ap fè sa. Paske m pa ta pral dakò pou m ap gad manman m k ap pase mizè epi pou m chita m ap tann li ban m 10 dola a 39 an ankò. Non. Nou ka pa gwo gason. Sof ke m pa t ap itilize zam sa m t ap kenbe a kont nèg ki sanble avè m. M t ap itilize l kont nèg ki pote l ban mwen an e nèg ki mete m nan sitiyasyon sa pandan m konnen m vo yon pakèt ki pa ban m posiblite pou m ale a. Non, paske ou fè m sonje Awoutcho, papa Katafal la. Nou ka pa gwo gason, men nou vanyan tankou kirikou. Ki ta fè kèl bagay, menm mouri tou, nou ka pa gwo gason. Men nou vanyan tankou kirikou. Ok, ok, mwen ki m di bat bravo, wi. Ok, n ap avanse. Kounye a la, nou pral pati la avèk kesyon ki pou tout moun yo. Gen anpil moun ki wè siksè oubyen reyisit kòm yon kesyon de fè lajan. Ok, èske nou panse ke rap kreyòl lan ou ankò rap ayisyen an gen mwayen pou l fè gwo lajan oubyen ka jenere lajan? Of course. M toujou ap panse yon jan pou m ta fè rap kreyòl gen menm streaming opportunity ke American music gen. Ou konprann? Because pa gen Spotify, pa gen Apple Music an Ayiti. Epi moun ki gwo yo, pa pou m pwente a yon moun non, but yon nèg tankou Wyclef. Fò ta kreye yon streaming platform pou Ayiti, pou tout views a tout stream n ap gen yo, mennen kòb back bay nèg Ayiti yo. For instance, si yon rapè ayisyen mete yon mizik nan YouTube, gen 60 milyon ayisyen k gade l. Li p ap fè yon goud sou li. Kòb sa, gon moun k ap kolekte l. But rapè a pa konn sa. Men se yon moun kankou Wyclef, mwen menm, yon moun ki bò isi a ki di yo, si w fè yon YouTube epi w gen 100 milyon view, sa e kòb li ye. But poukisa pa gen pèsòn ki kanpe pou di, men sa pou n fè. Ann kreye yon streaming platform pou sèlman rapè ayisyen, pou sèlman rap kreyòl. Ou konprann? Pa gen moun ki fè sa. E sa fè, lè m fè mizik, m gen mizik m fè avèk kèk grenn nèg ki fè mizik kreyòl, m ba yo pousantaj la. Menm si l vini nan men m, m peye yo. Ou konprann? Gen nèg Ayiti k ap fè moun bò isi mete videyo yo nan YouTube, yo pa konnen moun sa k ap upload mizik la pou ou an, lè l ap fè kòb, yo p ap voye kòb la ba yo. Rivelson te, ou konn Simple Boys, m pa konn si ou konn Simple Boys. Rivelson te bon zanmi m, like best friend mwen. Misye gen videyo nan YouTube ki fè pakèt views, ki jenere kòb. Kot kòb sa? Non, sof ke sa m ka di w, jounen jodi an, si w antre ann Ayiti, pratikman chak grenn moun gon chanèl YouTube. Paske yo fin konprann e konnen sa. E yo konnen, sa w pale an, se ke pou afè Spotify, iTunes, legalize tèt nèg yo sou TuneCore, etc. Mesye yo konnen l kounye. Yo fè l depi Ayiti. E se kounye a sèlman sa vin pase, se ke jan w t ap di an, gen de seri de moun ki yo menm pran mizik moun yo san pèmisyon yo, epi yo mete yo. Pa egzanp, m genyen Jay, e ke mwen t ap travay avè l, m al sou Amazon, m wè tout mizik Jay yo sou Amazon Music, nèg yo gentan mete legalize sou non, sou non, sou non yo, kareman, kòmsi. Pou m pa fè w bliye, ou wè mizik mwen an m lage la, m oblije lage l. Because m mete l sou TuneCore, m te mete dat pou yo lage l. Se rete m rete m wè plizyè paj lage mizik la. Lè m gade, Fred ekri m, Fred di m, a pa mizik la deyò. Sa k pral sove m devan Fred? Fred pa t voye dènye vèsyon ban mwen. Menm Fred pa ka konprann kòman mizik la deyò. E vèsyon nèg yo lage a e dènye vèsyon nèg yo lage. Kounye a se report m oblije report li. Kounye a tout paj sa yo just bloke yo, retire yo epi ou wè m di Fred bon la pa gen bagay kòb ki ka fèt a mizik sa ankò ki n lage l. Pa enstan, like, 2 semèn de cela, m nan YouTube m ap tande Haiti Troubadou. Gen youn ladan yo gen 3 million views. Where's the money? Mesye sa yo gen kòb. E erè sa m te konn fè tou. Paske m kwè m gen 3, m kwè m gen 3 videyo, m gen m kwè m gen 3 a 4 videyo m ki gen, m kwè e pou ki ou pa konprann mwen a 3 milyon e kèk, m kwè a se fi a yon valè. M kwè m dechaje a 2, 2 milyon bagay konsa. Men kisa ki kreye kou kreten m te konn fè m pa t ko twò, jiska prezan m pa ko twò eklere non paske mwen m konn kijan m ye. Lè m di w men m pa twò ko twò eklere a, eklere pa m nan m bezwen telefòn nan la pou m fè apèl, pou m regle biznis mwen, pou m voye mesaj. Gen bagay pitit mwen konn nan telefòn nan m pa konnen l. Because m pa gen tan pou bagay sa yo. M fin al, m fin al dekouvri bagay TuneCore, bagay Spotify, anpil lòt bagay. Sa pa gen 3 zan ki de sela. Sa e 3 zan de sela pou m gen chanèl YouTube mwen. Non, bon. Mwen menm verifye, m verifye kont Instagram mwen se avan yè. Sa vle di pou m montre w tèlman m se yon nèg ki kòmsi. Yeah. Tòg, men nèg ki fè kòb sa yo ak videyo, ou konn sa fè l pa deranje m? Because menm lè m te peye yo, yo ki te fè videyo a, l pa deranje m. Men si m te konnen papa, si m te gen tout lespri sa yo, kote nèg sa yo te pral fè kòb sa yo avèk videyo m? Menm si se kounye an ou konprann li, li still bon because streaming se kounye an moun ap kòmanse fè bon jan lajan ladan. Yeah, because an Ayiti nou pa t gen aksè avèk Yeah, pa t gen aksè a bagay sa. Nou pa t gen aksè sa. So, Mwen, pou m reponn avèk kesyon sa, mwen panse ke si nou swiv estrikti sa, si tout moun konn estrikti kòman pou yo fè kòb, m panse ke tout moun ap fè kòb avè l. Kòm yon premye femèl atis ki trending sou YouTube, ok, ki fè 1 milyon views within 3 weeks, mwen te swiv estrikti lan e m kapab di w li rapòte m. So, which means mwen panse ke repons avèk kesyon an, si nou swiv estrikti lan, nou edike tèt nou, kòman pou nou fè lajan, mwen panse ke rap kreyòl, mizik ayisyen, whatever it is, nou tout ap fè kòb. Yeah, e sa li ye, sa w di a, e sa li ye. Men gon bagay ou te, kesyon lan ou te di yon bagay, Zoe Dala te reponn ou, but mwen m pa fin dakò l 100%, paske sa pou Zoe di a l gen dwa pa konprann li. Nou gon pwoblèm nan mizik ayisyèn an jeneral. Yeah. Mizisyen yo ipokrit. Non, sa e ayisyen in general. Mizisyen yo ipokrit. Jodi a yo ba w glwa, demen yo anfas ou, apre demen yo mande lanmò pou ou, jodi a yo bagay. Yes. Dezyèm pwen nou genyen ankò, nou gon pwoblèm medya. Epi twazyèm pwen nou genyen, jan misye di a, nèg ki gen posiblite yo, yo pa fè, yo pa goumen pou mizik ayisyèn. Yeah, yo pa fè l. Yo pa fè l. Nèg la gen dwa just pran w, li mennen w la nan BET, ok. Kòm li di, oh, bon, m te mennen misye jwe nan bagay BET, mwen yo mennen m nan bagay BET, m jwe devan ni BET ni MTV, men badge mwen lakay mwen jiskaprezan, yo te fè bagay la nan teren bagay basket Miami an. Yeah. Lè bagay, apre bagay, kisa l te, tranbleman te fin pase. Lè sa, e New York m te ye, m pran avyon m desann vin la. Men se pa sa. Men se sa m sot ap di w, rapè yo just panse rive pwent nen yo. Yo pa gade pi lwen. Yo, gen kote papa, si nou gen on sèzyèm nan ka, nan mwayen lòt tandans yo genyen, rap kreyòl te cover lontan wi. Ou mèt kwè sa m di w la wi. E menm jan, e menm jan Afrobeats. Ou konprann sa m ap di a, like, Afrobeats gwo, big, huge. Rap kreyòl ka fè menm bagay la. Li pa yon kesyon de langaj. M pa vle moun di men lang. Li pa lang. E pa lang. E pa lang li ye. Paske Afrobeats tou envesti nan tèt yo. Ou konprann, yo jwenn yo jwenn envestè tou. Anben, e menm jan nou sot di an la vrèman, nou pa jwenn moun ki kwè nan nou, ki ka envesti nan nou, ki ka pouse nou. Non, e pa, li pa yon kesyon de kwè non. M pral di yon bagay la, li pral choke moun. Moun ki te gen posiblite pou l mennen swa rap osinon mizik ayisyèn kote l ye a. Li konnen gen moun depi l mennen yo, li pap, li ap fè yo backup, li pap fè l pap egziste, li pap, li pap janm fè anyen tou wi. Paske gen moun ki vle goumen pou yo rete nimewo 1 ayisyen tout tan. Pandan gen ti ayisyen la, bon, mwen menm di Fantom, m pa di Biggy Star, m pa di Big Fam, m pa di nèg k ap rap la. Gen ti ayisyen k underground ki poko menm antre nan yon studio la, ka kenbe de seri de nèg isit yo lapide yo wi. Yes, absolutely. Men nèg la, nèg la pap gen, li pap gen kè pou l mete w devan, ekspoze w devan moun yo, pou moun yo wè. Ann gade bagay. Lè, lè, lè w ap tcheke, lè yon bagay w ap tcheke, tankou w ap tcheke Trace Urban, pou w fè yon mizik avèk, kisa yo mande w? Voye yon bagay ou gen tan non nonb de view, yo pa pale w de lang. Voye pou yo wè konbyen moun ou gen dèyè w, èske w ap mache nan peyi w, èske w sesi, depi tout pwen sa yo reyini papa, Si gon ayisyen, si gon atis ayisyen k ap fè, let's say, 1 milyon view nan 2 semèn, 1 milyon stream nan Spotify, nenpòt label ameriken ap siyen l. Of course yes. Imedyatman y ap siyen l. I agree. 100% I agree. Paske m gon ti patnè m ki Jamayik. Misye pa fè mizik anyen. Misye record on bagay, li mete l nan TikTok. Bagay sa e number one music nan TikTok li ye kounye a. Depi se label ki nan Ameriken ap rele, Ameriken ap rele m pou yo gen kontak a misye. Misye di m, Mawon sa m fè zoe, m poko janm vin, m poko janm vin Etazini. M di yo, anben e chans ou sa. That's true. Epi m wè gen mizik konpa nan TikTok, lòt blan lòt kote ap danse sou yo. Epi tout moun ap di, oh, kòman blan sa yo fè konnen? Because mizik se yon bagay inivèsèl li ye, bro. Li pa yon kesyon de lang. E pa lang. Se vibe la. Vibe la, y ap wè. Pou pa bliye sa m di, lè m pran, lè m pran kouran m vin isit pou m vin lopital. Apre yo mennen m nan same gang, ou pale de Sucre la, nèg yo mennen m al pase odisyon. Lè m rive m freak out wi. Because m rive m pa jwenn nèg k ap pale kreyòl avè m. On sèl nèg k ap pale kreyòl avè m se yon patnè m ki al avè m. Kounye a ou konn sa nèg yo fè m? Nèg yo fè m pase odisyon san m pa menm rann mwen kont. Nèg yo tonbe freestyle antre yo. Lè m di freestyle la, y ap freestyle an anglè, mwen m ka konprann kèk mo, m pa konprann anyen menm nan rès bagay yo. Men vibe la bon. Kounye a, Skrila pral devan m, Skrila di m, yo, men m kwè m tande tèl bagay, tèl bagay. Lè Skrila al sou Instagram mwen alepòk, m te nan peryòd sa a, se Instagram m te gen avan yo pran l lan, li te an premye nan moun, nan Instagram rap atis ayisyen ki gen plis moun, Rutshelle te an dezyèm, Tony te an twazyèm, Izo te vin an katriyèm. Misye gade Instagram, misye di, oh! Lè misye montre m pa l, li gen 16 mil moun. Misye gade l wè m gentan ap pran echèl 400 mil e kèk prale. Misye al sou YouTube, misye tcheke. Misye ap gade live mwen, misye ap gade m. M pa di misye anyen kounye a misye fè yon ti live li mete m live sou paj li. Gon ekip ayisyen ki vin monte, k ap di ekip ayisyen, misye pa konprann l al nan Google Translate li pran tout ba yo l voye, lè l gade l voye tout ba yo ban m li di m an! E tout bagay sa te genyen? M pa di misye anyen. Baz, nèg yo kòmanse freestyle ap rap devan m. M pa ba w manti, lè m rive nan studio a bòd la sèlman panike m. Serye bro ou pa manti big sa mannik ou pa pase a zong wi map ou vin nan studio sa zong nou fè mizik wi nou menm Ayiti. Sa m renmen lè w di e bon studio a te kòmanse ba w latrin. Oh bon bon ou te konnen ba w latrin wap fè mizik nan studio tapajè rekòd latrin nan ap sant latrin nan ap tiye w. Sa vle di ou pa ka byen respire. Ou pa ka baz epi ou konn sa gen latòg yo e devan studio a chita yo manje sant latrin nan mèt la wi sa vle di ou pa konprann epi pa dèyè studio a te gon bwat chèn tou. M goumen m retire l m vin voye l lakay mwen. M vin fè l vin yon ti jan pi miyò. Kounye a lè odisyon ap pase papa m vin pa ka m pa ka ouvè bouch mwen di yon mo non patnè. M sot deyò a m di ou konn sa k gen la Rosie? Al achte yon ti boutèy Remy Martin flate m mwen. Baz m fè yon sèl kage. Bon lè m antre anndan m tèlman rap, m rap, m rap, m rap, m rap, m rap. Se lè m fin rap. Nan jou a nèg yo di m èske nan 5 jou m ka ba yo 15 mizik. Nan jou a m fè 4 mizik wi. M fè 4 mizik nan jou a, nan 5 jou a m bay nèg yo 18 mizik. Jiska prezan mizik sa yo nan men nèg yo. Nan 5 jou a m bay nèg yo 18 mizik. Men sa m panse right. Atis ki ayisyen ki bò isi yo, of course nou pa gen anpil, ta sipoze kreye yon record label pou siyen tout atis ki Ayiti k ap fè rap kreyòl epi pou l partner avèk yon gwo engine bò isi a pou ba l sipò. Because menm si e kreyòl li ye, depi w mete money dèyè marketing nan, l ap ale. Yeah, paske nou gentan rive nan repons kesyon m nan. Men li tèlman pa lang, m pral di yon bagay. Konpatriyòt nou Wyclef, li pa t sòti albòm an kreyòl, li pa t Sony ki te sòti l? Yeah, of course. Of course. So e la pou wè e pa yon kesyon de lang, mesye. Yeah, of course. E m kapab di w tou, eskize m, mwen menm se yonn nan moun ki te hit, jan m di w lan, 1 milyon views ki te trending sou YouTube. Yeah. E sa te, sa fè anpil zye nan, anpil zye sou mwen. E m kapab di w ke gen atis ameriken ki kontakte m. Ki pa konprann sa m t ap di an, ki just love it, the way mwen vann tèt mwen. Ok, yo renmen l, yo wè l, yo tande l, yo voye vin nan biwo m menm vin chèche konn kiyès ti dam sa ye. Se egzanp, egzanp, lè atis ameriken al pèfòme Jèmani, men moun sa yo pa konprann anglè, dog. Yo, yo pa konprann anglè. Pa menm sa e peyi Spanish yo tou. Yeah. Spanish yo di yo pale anglè. Yo pa konprann anglè. Yo pa konn anglè, bro. Men So it's like, èske aktyèlman nou panse on moun ki deside fè rap sèlman, ou menm ou se yon eksepsyon paske w ap fè l lontan, men m ap pale on jèn ki ta deside bay vi l avèk rap, èske nou panse ke li menm li ka viv avè li? Yes. Non, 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 m p ap ba w manti. Si jèn nan isit, w ap wè, se sa k fè gen anpil talan ki te isit, ki oblije bay vag, ki lage nan wout, because lè le premye a rive, rap yo p ap jwe, yo p ap fè kòb avè l. Si rapè ap fè kòb Ozetazini la, nan rap kreyòl, se dènyeman yo la wi. Yeah. Nan tan sa yo, like right now. M p ap ba w manti, jenerasyon kòb ki te genyen nan bagay rap lan, li ale. Kounye a, sa ka rive, ou jwenn yon grenn nèg vini, epi avèk fwotman l, kontak li, jan l mennen lavi l, pil sponsor dèyè l, yo ba l kòb, yo ba l dis, yo ba l dat. Men, m p ap ba w manti, yon jèn k ap fè rap la, sèl sa w ka sove petèt se yon viza, si w fè yon de twa hit. Pandan w di sa, e gen yon bagay ki pale anpil aktyèlman nan rap lan, e depi MC an vle montre ke li fò, premye bagay li di, mwen gen viza, e rap ban m machin, rap dis, rap dat. M pa vle yon nèg pran sa mal non. Nèg la dwe fyè, nèg la dwe fyè pou sa, e pa m sot pale la, m di tout sa m gen e rap ki ban mwen. Ebyen se sa k pral fè moun, because ou sonje kote w te ye, pa t gen anyen, men a sa w fè a, ou rekonpanse. M bati kay pou manman m. Mennen manman m vin isit la, e pa sou ba petisyon barikad non m te mete l. Se afòs mwen m pran l m al anbasad m ba l viza wi. E tank Fantom ou pa konprann? M bati kay pou manman m se kòb rap wi. M gade, m gon lakou m gen, m gon lakou e ladann ki gen barbershop mwen gen studio m ki gen yon sport bar ki pral ouvè la nan jou yo, Tapajè Sport Bar. Sa vle di, tout sa kote m, enben m nan, m nan gang. E rap. But, rapè ameriken fè l tout tan. But, pa ensten, nèg ki fè Afrobeat yo, yo pa pale de record deal, yo pa pale de bagay sa, yo pale de sponsor Coca-Cola, sponsor Pepsi. Ou konprann? Yo pa di, oh, m gen sa, m gen sa. Non, yo di Pepsi dèyè m. Sa pi gwo ke yon record deal de Ameriken, because kòb Pepsi, Pepsi gen plis kòb ke Epic Records. Pepsi gen plis kòb ke Universal. Ou konprann sa m ap di w la? So, nèg kankou Davido, anvan l te vin bò isi pou l vin pran record deal, Coca-Cola te gentan met 2, 3 milyon, nenpòt 10 milyon dola dèyè l. So, Digicel avèk tout lòt gwo konpayi sa Ayiti a, yo ka fè menm bagay la. Yo just gen dwa pa vle. Non, e pa yo pa vle. Oswa yo pa gen imaj. Non, non. Yo vini Ayiti, yo gade nou jan menm moun k ap dirije nou yo vann nou. Yeah. E sa l ye. Because, ann pran egzanp. Usain Bolt gen Digicel ki bay li. Li gen pou mal gen pil bagay. Digicel al Jamaica. E pa de lajan l bay. Digicel al Ayiti, li just te mande yon deal. Deal la sa ka rive l pa bagay. Men si leta nou yo pa t bay, menm lè yo pa t fè deal la, kòmsi yo te di misye gen de bagay, ok, ou menm ou vin la, nou p ap ka fè, pou nou ta fè deal la avè w, fè lekòl. Nou ba w 3, 4 an franchiz pou bagay ou rantre. Yo fè lekòl. Pou mwen al Ayiti, yo di bon menm fè lopital. Li yon kesyon de pwoblèm nou menm ankò. Se jan nou, gade, se jan ou parèt devan moun nan, moun nan resevwa w wi. Tankou, imajine w, m pral siyen a Digicel, m parèt yon zèl bowo nan pye m, yon bout chòt ti chire nan bouda m. Ki deal ou panse yo pral ban mwen? 200 dola pase yo tou wè se yon paranòy. E bon bagay wi. N ap pale, non, sof ke m t ap di w Digicel, Fondasyon Digicel, Fondasyon Digicel fè anpil bagay, so nou pa pral rete sou sa. Li pa fè anyen. Ke vòlè kòb moun, vòlè kòb kliyan. Talk. Vòlè kòb kliyan. Pale. Eksplwate Ayisyen. Vòlè minit la Ayisyen. Pale. Kisa l fè? Ban m yon lekòl Digicel fè ki itil Ayisyen. Digicel just vin Ayiti, li fin fè fòtin ni. That's it. Se konsa Ayiti ye. Tout nèg ki vin Ayiti yo fè fòtin yo pandan ou menm ki pitit tè a, w ap met tèt ou nan liy dwat la, w ap fè sa k pozitif la, yo p ap ba ou l. Gade, pa pase yon bagay ki dwa ka sponsor ou grandi pou ap vin defann. Mwen m pa kwè m ye. M pa wè l kòmsi bagay la se mwen menm sèlman. Poukisa e mwen menm sèl li ye? Fò tout moun ka manje. E pa sèl mwen ki ayisyen monchè. Mwen sa m ap di w, m ap di w, depi m ap fè rap, paske pandan m di sa, m tou di sa tou, te genyen. Bon, Digicel tèlman pa fè anyen, Digicel ki fè pèdi sponsor, bay liy telefòn ki te genyen. Ou pran lache vwala, depi lache vwala fò l ta, si w achte vwala, vwala te gen barikad te gen tout djaz. Ou achte vwala, w ap kenbe djaz sa yo. Yeah. Yeah. Ou drop tout djaz nèt, epi w just kenbe yon djaz konpa. Mesye, fò n pa, vin di mwen m pa nan ka benyen kache lonbrik a nèg menm. Non, mwen, ban m avanse, ban m avanse. E jan m t ap di w lan, mwen fè pratikman konbyen tan nan lavi m? M fè prèske 15 a 20 tan nan lavi m ap fè rap. E sa fè gen yon moun ki ekri e sou Facebook k ap di m konsa ke poukisa m chwazi tèl moun, poukisa m chwazi tèl moun. M di m fè 15 a 20 tan nan lavi m m ap fè rap e m ap fè mouvman, m ap kreye. Anvan w poze m kesyon, di m kisa w fè deja. Good answer. Bon repons. Poukisa w ap kritike m ou di m pa sesi epi ou di si entèl? E ou menm sa w konn fè? Sa w fè deja? Bèl repons. Bèl repons. Osinon machin ou konn pase twal, menm sa w pa fè byen. Epi w ap pale de Fantom. Sa se youn. Epi dezyèmman, most of the time se de seri de mèsenè, pwofitè ki vini fon ti tan nan rap la, lè l p ap mache l ale. Men se nou menm, menm lè rap la p ap mache, n ap eseye pote l sou do n pou n releve l. So, lè Fantom di w kòmsi menm yon rapè se sòti pou kraze l, l ap bay la, se paske nou bay san nou, nou bay tan nou, nou bay enèji nou, m dòmi nan mayas la, m dòmi nan lari, tout sa pou rap kreyòl, m dòmi sou galri e pou mixtape sa te fèt. Konprann? Yeah, m raple m, mwen menm, Fefe, m dòmi sou galri an rue de l'Enterrement, konprann, pou de seri de bagay fèt. Te gen yon lè m vann tout tenis mwen nèt pou m fè yon videyo. Alafen m ret yon sèl grenn tenis. E sa k dwòl la, nèg m bay al vann tenis la, li pa menm ban m kòb la menm. Konprann? Yon fason m di w ke mwen fè sakrifis pou rap kreyòl, kounye a w ap pale m bagay. Men, e si m ap pale de sponsor, depi lè m ap, se premye fwa mwen gen sponsor nan rap kreyòl. E yo pa lòt ki se Bentley Fortune, e ki sipòte show sa a. Se Catherine Flon Cosmetic ki sipòte show sa a. Piga w pran krèm non papa. Se ta koulè w ye a papa. Se Vaji Steam, ki sipòte sa, se tout lòt medya. Paske m pa janm jwenn sponsor, m pa janm jwenn kòb. Bon, m di w pa janm jwenn sponsor. Mwen, gade, nan tout karyè m genyen an la, tout tan sa m ap rap la, se yon sèl sponsor m te genyen pou 6 mwa, wi. Bakara, wi, apre 6 mwa, yo koupe kontra a. Se grès kochon. Lè m fin fè yon ti kòb, m jwe, m retire 1000 dola, m mete yon kote. M retire 300, m mete yon kote. Paske m konn lè albòm mwen pral sòti pou m vann. Kisa k konn ban m bagay? Baz, m gen Kòmilfo ki fè m fè yon spot la pou li, ti moman pa m, videyo gentan choute, sa gen 2 zan. Nèg pase pa anba jiskaprezan l pa ka sòti. Se rete m rete m wè lòt bagay ki fèt aprè ap sòti, pa Fantom nan pa janm sòti. Men pa kont, Kòmilfo toujou ban m sipò l nan tout sa. Poukisa w konnen l ban m sipò l nan tout sa m ap fè? Paske m fimen. M se sèl atis ki fimen, ok, k ap fè rap, li di m ok, ou kòman w fimen? Pandan l konn bagay la ap pete fyèl mwen wi. Konprann? Non mwen menm e. Sponsor Ayiti pa gade sou kapasite moun, se ba, bon epa Ayiti an jeneral jan l ap fonksyone la se sèk la, se kolòn nan. M gon mizik sou albòm Salvo m dwa di sa ki rele nan sèk sa. Gade gon sèk an Ayiti depi w pa ladann, li bon pou gen kolòn. Men kolòn nan fòk ou konn aprann fè diferans vrè di fo. E gras a Dye ba avè m kontan anpil. 2020 an la e moman yo pral wè tout blofè yo nan tout sans nèt wi. Y ap wè tout blofè yo nan tout sans nèt wi. Antouka, e bon avanse. Sof ke sa m ta pral di w, e sa fè m pale tout sa yo, se ke gen de seri de bagay, gen de seri de bagay nou pa gen enfòmasyon yo, paske mwen menm, m pa pral fè, m pa pral pran defans Digicel, paske m pa janm gen kòb Digicel, m pa janm jwenn sponsor, m pa janm jwenn sponsor nan anyen, m fè yon albòm avèk 100 atis tout kote, m pa janm te gen moun ki te sipòte m. Epi tou, ou konprann? Sepandan, mwen genyen fondasyon Digicel, paske nou gen yon tandans pou nou fè, nou konsè, nou di bagay la se repiblik. Le fè ke nou pa wè l nan Pòtoprens, sa pa vle di ke e afè. Se menm jan tou gen yon, nou gen yon tandans tou a di ke n ap mache an Ayiti. Men le fè ke mizik ou ap mache an Ayiti. Foutbolè ta ba w, ta ka reponn ou sa wi, paske lè Digicel fèk antre l te di l pran chanpyona nasyonal la. Konbyen foutbolè ou wè ki siyen milyonè pandan Digicel pran chanpyona nasyonal la an Ayiti? Non, non, avanse, paske mwen pral antre nan deba sa. Paske mwen pral mande w èske sa, èske sa se, sa pa travay Digicel? Oh, tande! M pral di yon ti bagay. Oh, tande! M pral di yon ti bagay. M pa fè sa, Gandhi, kounye a w ap fè m diskite avè w. M pa vle vin la pou diskite non, men m ap montre w. Èske Zoe ou konprann, ou konn sa m ap di a, ou konn sa m ap di a. On chanpyona te la deja depi dikdantan. Digicel fèk antre l di bon oke l pran chanpyona nasyonal. Lè sa tout ekip nan chanpyona ap met ma. Epi pou n avanse paske n pa ap rete nan sa. Ok. Ou wè tout sa ki fèt e Florence kounye a Florence kòm on businessman tou ou businesswoman si m ka di l konsa, mache a gon standard ladan l. Sa vle di èske Florence pral envesti on milyon dola nan mache kote mache a li menm pa gen revni menm 500 mil ladan l. So kounye a ann di tèt nou kòman ou mande pou Digicel fè moun milyonè nan e foutbolè milyonè anndan chanpyona. M pral di w wi, m pral di w. Klèb, m pa di yon ekip non, pa gon klèb ki milyonè. E gon lòt bagay m ap avanse pou m di talè e Florence e pou m ap tounen sou Florence ankò. Pa egzanp, w ap wè yon moun gen dwa di tout sa w vle. Gade Gandhi di m si Digicel siyen avè w apa. Li poko. Ah ok. Li poko. Nou ka di tout sa nou vle. Nou ka di tout sa nou vle, men Florence se yon moun ki li menm jwenn chans, jwenn deal. Pandansetan w gen dwa di entèl pi konn rap, entèl sesi, entèl konn se lòt bò. Poutèt kisa? Ebyen e sa m di w, kounye a la l pa yon kesyon de kapasite, non kesyon de moun pa. Non, ou panse se moun pa ki fè non, se jan w vann tèt ou an tou. Èske w ka bring money? Ou vann tèt ou. Men moun k ap viv Ayiti yo baz, li pa konsa, se moun pa l ye an Ayiti. Epi pwen boul. Pa diskite pou ankenn moun, pwen boul. Period. M pap diskite pou moun. Men e Florence, poukisa ou panse ke gen yon pakèt, gen yon pakèt fi. Bon, e lò Ayiti ou te leve, ou konn reyalite a. Poukisa ou panse, poukisa ou panse gen yon pakèt fi e ki yo menm t ap fè rap anvan w, ou di mwens yo konsidere w kòm dope MC, yon MC hardcore ki konn tout teknik flow bagay konsa, e tandi ke ou menm yo gen de seri de konpayi chwazi envesti nan ou, E paske m pa kwè yo chwazi envesti nan ou, yo pa chwazi envesti nan lòt moun sa yo. Bon, jan m fèk sot di w la la, se jan yo vann tèt yo an. Yo gen dwa pa plis, yo pa ekspoze pase m, yo pa wè yo, yo pa tande yo, paske yo pa jwenn medya k ap pale de yo. So, mwen menm ki vann tèt mwen diferan, paske pa bliye mwen se yon fanm dafè. So, basically, Florence L. Lucea se yon pwodui l vin ye kounye an ke m ap pouse. Florence, eskize m wi. M pa vle w di l konsa. Pito di mo a tou senp. Florence, m parye avè w. Si Ayiti ou te ye tou, ou t ap fè mizik yo, pa gen de je ki t ap gade w. Avantaj ou genyen, ou nan, e tou, wi, Nan peyi, Ozetazini, wi, nan peyi etranje. Ayiti a, mesye, se yon jeng li ye, mesye. Mwen konprann. Mari w ka di sa, jeng fini. Wi. Ou di Florence pa t Ayiti. Yeah, but Non, men, lè Florence vin ap vann tèt li nan mizik, se paske li te gentan la, li te gentan gon lòt bagay ki te fè je sou li. Yeah. Epi li vin melanje la mizik la. E pa sèl Florence, ni Blondine, tout pa bay tèt nou manti sa yo, mesye. Nou pa konn Ayiti gon ekip fanm ki tèlman konn rap, ann pran egzanp Burning. Pran egzanp fanm ki konn rap. Men konbyen fwa ou janm wè yo gade? Apre ti dam nan, Kimberly tou fò. Apre Princess Edo te fin ba w lè se pase, pandan yo tiye l apre ankò tou wi. M pa vle, m pa vle, m pa m se moderatè, m pa vle pale. Bon, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, konn rap, konn rap, konn rap pa ka fè w fè kòb. E se pa sèlman an Ayiti, se patou dan le mond aktyèlman konn pa ka fè w fè kòb, e pa vre? Ebyen, pa gen okenn tandans mizikal Ayiti ki ta dwe fè w fè kòb non, paske majorite lòt tandans w ap pale yo pa gen moun ki konn fè yo byen menm. Ebyen sa m di w. Ebyen bon kòman yo fè ap fè kòb yo menm? Ebyen sa m di w, ou konn kisa ki. Paske gon sèk, gon kolòn. Yo met strateji deyò, Fantom. Ah vwala. Yo met strateji deyò. Depi kilè w kite Ayiti? Depi lontan. Depi m ap pale w de Ayiti, se sa m ap di w, reyalite Ayiti a m ap pale w. Non, e sa k fè m kite dakò avè l a 100 pou 100 paske li menm li konn struggle ayisyen an. Fantom fè tout sa l fè la. Men ki jan sponsor Ayiti bay sou feeling pou alamòd la. Se jodi a m gen 50 mil moun ki te gade show m nan. Ou ka wè demen m rive Ayiti tout ap kouri dèyè m. Men demen la, m fè yon show pa gen 2 moun ki gade m tou lage materyèl dèyè l moun ki bay la. E Zoe Dollaz, kòm ou nan biznis la pa bò isi a. E si yon atis t ap mennen, ok, atis la p ap mennen ankò, èske l ap toujou gen sponsor ap mache dèyè l? Non. Ok, that's it. That's it. Paske moun nan se yon pwodui l ap vann. E se sa m ap eseye eksplike. Kisa yo rele mennen? Mwen m pa pale de mennen non. M di w m fè yon show. Bon, pa bay tèt ou manti. Kijan yon moun pap mennen? Tout lòt rapè ki Ayiti yo k ap fè mizik la, wi yo fè hit, yo fè hit. Èske Fantom pa jwe plis pase yo lè l Ayiti? Ou vire nan kwen sa ou wè Fantom. Si gon nèg ki te ka ap goumen avè m nan jwe, e Wendy apre yo vin etenn li tou pou yo pa ap fè l jwe. Men malgre sa mwen nan wikenn, omwen nan yon wikenn m fè 5, 6 mil. Antouka, an nou kite. Pa fè sa. M kouvri yon pakèt jenerasyon, m bat tout jenerasyon sa yo depi 2004 a nos jours la m la. Men mentnan, ou ap fè m rive, m pa vle rive la. Mentnan, men m ap poze yon grenn kesyon. M ap poze yon grenn kesyon. Anvan show a fini. M ap poze yon grenn kesyon. Anvan show a fini, Fantom voye pòtfolyo w ban mwen. Ou bezwen m voye fè sa ba ou? Kounye a, di yon moun ki genyen oubyen moun ki responsab marketing pou ou a, voye pòtfolyo w ban mwen. W ap ban m anpil sponsor. Ah, m di w ban mwen kounye a. Non, men sponsor sa yo se a ma manière wi. Ah, gade, wè, gade yon grenn kesyon. Etandike ke basic, sa se yon basic li ye. Of course, non, men. Yon basic li ye. Pa egzanp, m pral ba w eksperyans m fè avèk Florence jodi an. Lè m rele Florence pou m pale avè l, m jwenn yon moun anvan ki di, yo, ou pral poze kesyon, men ki tip. Se konsa l fèt. Ou siyen a labèl. Yeah, ou siyen a labèl deja. Èske ou lè w avèk labèl la, ou ka annik rete kounye a, ou pa gen yon dosye ki gen pou ou, Yo konn kiyès ou ye bagay konsa. Yeah, but sa e teknik ameriken. Teknik la pale w la e de Ayiti li ye. Non, pandan m ap di w sa, m ap ba w de seri de moun k ap fè rap an Ayiti, ki ret an Ayiti. Si m anvan jan show a fini, kounye a m bay email mwen ap voye tout pou mwen. On moun tankou Trouble Boy, pa egzanp, si m mande Trouble Boy voye l ap voye. Ok, ebyen banm di w Sa vle di pandan nou ap pale sou sponsor a mal, kijan nou menm nou vann tèt nou tou. E pa fè sa monchè, e pa mande m yon bagay, pandan w mande m li la, kòmsi fò m ta pran telefòn mwen m ekri Fred m di w voye email ou a m voye l bay Fred pou Fred voye l ba ou. Fred, m ap mande, m ap bay email mwen. Pou Fred voye l ba ou. M ap bay email mwen. Ok, bon ou konnen, ou konnen pale a Fred di l voye l ba ou. Men lè m voye l ba ou a, si nan 2 semèn m pa jwenn sponsor mwen, m avè w nou tou edmi tou wi. Yeah, n ap tou edmi. Paske w ap fè m travay an ven. Konprann? Paske se tout, e tout yon package li ye, e se sa ki ta pral kesyon an. Kijan nou panse, kisa nou panse? Gade, Gandhi, gade Izo, Gandhi, m konprann sa w ap fè a, ou rete nan kad animatè w ap jere. Nou konn reyalite yo, jere. Gade, si kounye an la gen yon atis Ayiti, m fè mizik avè l, m fè 5 mizik avè l, m choute videyo. Of course Digicel pral ba l yon sponsor. Because who you know. But menm si l t ap fè menm kalite mizik la, pa t gen Zoe ladan l, yo p ap fè l. Alèz. Ou konprann? Gon moun ki pou step in pou yo chanje sa. Zoe, e pa sa sèlman non. Gade yon sponsor gen dwa konn fin di w l ap siyen w la epi yon lòt motherfucker pase pa anba l koule w wi. Yeah, of course. Of course. Fantom. Oh, menm nan endistri ameriken an tou, e ti zafè min menm bagay wi. Menm bagay la tou wi. Lè konsa mwen an Ayiti se anba bat bann nan m viv avè w wi. M konn se ou k fè m mache vin lakay ou, m di w sa m ap di w la, si w pa vle konprann li m ap fè w konprann li jan w vle a. Non. Li fèt bò isi a menm jan, ou konprann? But, Plan m genyen an, m gen yon plan pou m just chanje bagay sa yo. Ou konprann? Menm si m fè l ansanm avèk lòt gwo atis ki bò isi a, paske gen egzanp, Mona Scott, Ayisyèn li ye. Li nan televizyon, li nan Love and Hip Hop. Kijan televizyon sa rele? VH1 ba l milyon. Ou ta panse l t al fè yon bagay pou Ayisyen? Anyen. Menm yon grenn Ayisyen l pa pran mete nan show a. Ou swa l te ka fè yon show. That's because it's America. Li te ka al Ayiti, li pran yon pakèt bann moun, li kreye yon show pou Ayiti. Li t ap fè kòb la nan YouTube. Of course, yes. As long li gen marketing dèyè l, li t ap fè kòb la. But pa gen moun ki fè sa. Ou konprann? Antouka, e m pa vle, m pa vle, Ah, fò pale. M pa vle fè, non, paske jodi a, m se moderatè, se youn nan bagay yo di m pale twòp. M pa, bon, m avanse. Moral tout dyalòg nou fè la, ou konn kisa l ye? Nou retounen sou pwen sa w genyen an, wi. Kisa k fè, m pa pale de rap sèlman, mizik ayisyèn pa ka fè crossover a. Se tout bagay sa yo, wi. Pa gen tèt ansanm tou. Se tout bagay sa yo wi ki fè mizik la pa ka rive kote l ye a. Pa gen sipò, pa gen tèt ansanm, paske sa k fè. Bon pawòl, jodi a, yon moun vin la, li ap pale avèk Florence, l ap pale avè m, li di li pral, li di m bon, Flo, oswa li di, bon, Fantom, m pral mennen Florence tèl kote, m pral fè Florence al fè tèl mache. Kisa m ta dwe fè? M ta dwe kontan. Because, nan tèt mwen, depi Florence make it, l ap sonje m te la, m ap pase mizè avè l, l ap prale m vini. Men wè Ayisyen an, mwen menm, m p ap pran l konsa, m pral pase pa, m pral di misye, Florence, ah, se te radòt, se se lòt bò, pou m boule l. Sa, wè, ti mantalite esklav sa, depi n pa retire l, ti mantalite esklav sa, depi n pa retire l, nou p ap sot la rive anfas la la. Se sa m ale pou m di. Bon pwen, bon pwen, bon pwen. Sa k fè m di w sa, se paske se menm bagay lan ki ap mande poukisa Florence la. Men yo pa konprann ke, yo pa bay sipò, ok, m new, m se yon bebe nan rap lan, m fèk parèt, men yo pa konprann ke tou, menm mwen menm ki nouvo an, se mwen k ka ouvri yon pòt pou frè m sa la, pou frè m ki la, pou tout lòt piti k ap vini dèyè m yo. Èske w konprann sa m di w? So pa gen yon sipò vrèman nan men moun k ap swiv nou yo, pèp ayisyen an. M pral pran egzanp lan klè. 9 me fin pase, tout moun, tout Ayiti bat bravo. M garanti w m rive Ayiti demen la, gon nèg ki gen dwa wè m antre nan manman m wi. Li bliye 9 me a wi. Yes. Yes. L ap kritike w, l ap pale w mal, e sa se yon apwòch sosyolojik. M pral di nou, e mwen menm, li pa, le problème n'est pas haïtien, li se yon kesyon imen. But gen anpil bagay ki pou nou ta rantre. Pa egzanp, sa n ap pale sou afè goumen pou sponsor, pou kite moun pase, etc. Gon bagay pou nou konprann, se ke Ayiti menm pi piti pase New Jersey, pi piti pase yon state. D'où. Men l gen lajan ladan l. Men ki lajan? Epi si pa t gen lajan, Digicel pa t ap antre Ayiti pou l vin fè richès li la jiska prezan. Non, antouka, non, nou pa rantre sa. Kounye a lè m ap pale w de. Ainsi de suite, ou vle m lonmen non toujou pou ou? Pale, Fantom, pale. Paske majorite nèg ki gen plis, ki fè plis kòb, plis rich, plis fòtin, plis bagay, plis milyon Ayiti, e pa Ayisyen yo ye non. Èske se Ti Jòj, Ti Pyè yo siyen? Ti Joseph. Gen de non depi w tande yo, paran moun sa yo, paran pa t eklere konsa pou ki bay tout gwo non sa yo. L ap fè Ti Andre, Dye pa nou, Mèsi Dye. Fanm piti, fanm, e konsa l rele pitit li, pa fè sa zantray. Verite a lè la fò n pale l wè mwen menm baz. M mande Bondye m mouri, yo mèt fizye m sou plas pandan m ap mache nan lari baz. M p ap kite wòch pale pou mwen kounya, dezòmè. Non, sof ke sa m ta pral di w, se ke ou pran deba de manière superficielle, li pa sa sèlman. Men kijan w te vle m pran l? Non, lè m di w li pa sa sèlman, of course yes, sa w di an, se sa ke li ye. Sepandan, fanmi sa a, ki sòti aletranje, ki vin pran peyi a ouvè tout sa yo, ou panse yo vini konsa? Ok, lè yo vini, yo fin fè fòtin nan kou. Bon, se la yo still. Se pa sa. Talè se, ok, se, m pral ouvè kad la avè w. Se la yo still fè fòtin nan, yo still ret la toujou, y ap anrichi pòch yo. Kisa yo fè pou ede kote, milye kote yo fè fòtin nan? Men sa m ap redi w la ankò. Li pa gen pou, kisa nou menm nou fè pou nou enpoze. Pa egzanp, ok, m ap di w sa. On moun vin antre lakay ou, right? Ou menm ki envite l lakay ou. Men ou pa ba l prensip lakay ou, ou kite l fè sa l vle. Èske se moun nan ki gen move je oubyen se ou menm ki pa pran responsabilite? Non, men m pral tout di w se Paul. Pou moun nan antre lakay mwen l fè sa l vle. Men pi gwo zam nèg yo use wi. Antre nou nan mizè a, paske depi w nan mizè, w nan grangou, ou pa ka reflechi, ou pa gen etadam, ou pa gen konsyans, ou pa reflechi anyen. Nenpòt 50 kòb yo ba w pou m al fizye Big Fa la, m ap pran 50 kòb la, m fizye Big Fa paske m bezwen manje. M ap redi sa ankò, ou toujou ap. Ou toujou ap redi, bon, ok, rete. Ok, ann avanse. Rete nan kad animatè a. Wi. Paske deba sa n ap fè la. Non, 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 avèk a de. Paske jan m di w lan, sa w di yo, yo vre. E pa vre yo pa vre non. Men nou pa, nou toujou ap pran bagay yo kòmsi se loray kale. Yo gon kote yo sòti, e fòk nou sòti, fòk n al nan sous lan pou nou konn kote l sòti ki fè l rive la. Pa egzanp, Men sous la ki sa l ye? Fò tande, fò tande, fò tande. Fò m kanpe w tou. Sous la ki sa l ye? Yo fè nou kwè nou libere. Nou se premye pèp nwa ki libere, men nou still esklav la. Wè, sa w ap repete sa tout moun di. E pa sa, m di w ann al nan fondamantal la. Fondamantal la. Ann al nan fondamantal la. Fondamantal la, se ki kote l sòti anvan n rive la. Èske n te janm endepandan? Poze tèt kesyon sa. Ann pale, poze tèt kesyon sa. Èske n te janm endepandan? Ann pran break. Paske w ap prale nan domèn ki pa domèn ou. Non, mwen m mande nan domèn ki pa domèn ou. Paske sa w ap, kounye a la, ou nan sosyoloji. Egzakteman. Ou nan jeyopolitik, ou nan pakèt lòt bagay. Ok, èske n te janm endepandan vre? Se sa yo di nou. Antouka, ann avanse. E sa yo di nou. Ann avanse. Bon, bay. Wè, wè, jan w fè Zoe. Non, ann avanse, Zoe ba yo, la di m ba yo. Èske w pa konnen se yon nèg ki di sa e vè li ye? M gen dwa pran la m di w sa ble. Sa e opinyon pa m. Wè, kounye a la, m di w sa. Non, epi, kounye a m ap montre w. Men menm jan nèg la gen dwa vin la l pran yon liv lekòl.